Guerline, lanmou se lanmou ak maji an. Konn kijan pou trete nèg ou. Tout moun konn fè erè. So, konn kijan pou trete nèg ou, bay nèg ou lanmou. Ou di lanmou. Maji a mache, al fè tou. Maji la pou tout moun. Pou tout moun. Lajan ki pou rete w sèlman. Moun konn fè maji pou moun ki renmen yo. Mezanmi. Bon m konnen nèg mwen ap fou pou mwen, nèg mwen damou m pral fè maji pou li. Nou damou. Epi tou Moun kap rache mari m heli, depi nèg la bon pou mwen. Nou damou. Bon e manbo yo rete. Deja kòmanse bon wi. Moun kap rache mari moun ki pou ap fè maji, bon mwen menm mari m renmen m nan ki maji m te Mwen renmen nèg la tou. Of course m renmen l. M renmen l, of course. Tout moun te ka toujou wè m te renmen l. Pou bwa kale ba w foto. Lè fini tou, depi w leve, banm di w nèg la konn sa, li konn sa nèg la vle, renmen. Depi w onore mari w, ou bay mari w manje a lè, ou lave rad li, ou pa lave boksè l nan machin, ou lave boksè l a la men, ou lave chemizèt li. E 10 sou 10. Mari m konn kite lave, e nou pa konn wè lè m ap fè manje Jak al lave, mari m pa janm kite m al lave non. Lave pou mwen epi mwen m ap fè manje. Oh timoun fè manje twò mò cheri. M ap fè manje li menm l al lave. Li di madanm li pa ka fè gwo bagay. Ti John pa vin koupe m non. Nou konn sa, yo konn sa nèg Okap yo peze cheri. Pran nèg la se youn, pran nèg la se youn e abitid yo. Ou ka bay yo, ou ka pran nèg la, men sa w pral, kòman w pral fè, e abitid yo menm. E ti leve bonè yo, e manje pandan l nan kabann yo. Ebyen sa wi. Yo di m Maten an, depi a 6 è m moute sou yon live, e sa sèlman m ap pale. M di mwen menm m konn wè premye sa Wood leve se sou e sou nan kitchen li ale. Wi, m se nan gate. E nan kitchen. Ya, e nan kitchen li ale. Son moun ki renmen fè manje, li menm li pasyone de manje li. Depi l leve li menm se okipasyon l wè de e nèg. Nou pa wè m renmen biznis restoran, m renmen fè manje. Kounya w pral vin chita, vin fè zong ou, vin poste, vin ap sesi e vre. Chita al manje restoran. M toujou fè zong mwen wi, m toujou bèl. Men cheri an menm tan zong mwen bèl lan sa pa anpeche m kenbe kouto pou m netwaye vyann mwen pou m fè. Dayè m toujou moutre nou lè m ap fè ti manje m. Sa se vre. Zong mwen te mèt te long gon peyi m ap fè manje a, m ap ka fè l. Yes. M gen dwa pa ka foubi chodyè yo, m gen dwa pa ka lave veso yo. Apre sa baby, tanpri cheri, m priye w an gras. Ey, moun k ap mande m si yo ban m kòb, talè wi ban m ba yo repons. Moun k ap mande m si yo ban m kòb piman yo, ou konn kòman yo fè m peye kòb piman sa? Yo fè l pase tout nan tou nen m, tout nan tou je m, ri m beton. Konsa yo fè m, konsa yo peye m kòb piman. Konsa. Nan tout tou je m, nan tout tou nen m. Tout byen konprann e Jak wi k rale ki rache prank la nan men Widiana wi. Zòrèy yo. Se sa pou di yo. On perik m fenk mete ou tou wè yo krache l nan tèt mwen. Jak ki rache perik la. On timoun n ap touye m. Cheri. E konsa yo peye m kòb piman. So m tèlman byen touche kòb piman, m pa care. Nou pa bezwen di m sa, li pap li pap fè okenn efè ni sou mwen. Li pap pase. Li pap fè okenn efè. So kòb piman m peye, yo peye m kòb piman a degi. Pa okipe yo, mari yo konn di pi mal, yo konn di mari yo bagay ki pi lèd. M sou moun sèm, alo. Yo konn di mari yo bagay ki pi lèd wi.